O Adonaï, O l'Eloha des Elohim, Être suprême, Dieu des dieux, Adonai des Adonai, ou menm ki abite nan mond siperyè la, nan lye trè wo a, nan lye trè sen an, k ap gravite autour des soleils du Très-Haut, autour des étoiles d'Elohim. Elohim, Dieu très haut, Elohim, Dieu tout-puissant, ou menm ki tabli twòn ou à l'extrême nord de la montagne de l'assemblée, avec les quatre êtres vivants, les sept esprits et les 24 vieillards devant ton trône. Ou menm k ap dirije kosmos la à travers ton tabernacle, près la mer de verre de feu. Ou menm ki te parèt sou non Ehyeh Asher Ehyeh. Ou menm nou konn sou non El Elyon, sou non El Shaddai, El Roi, El Olam, sou Tetragramaton Yod He Vav He, sou non Yahweh, Yahweh Elohim, Yahweh Olam, Yahweh Nissi, Yahweh Rapha, Yahweh Shammah, Yahweh Shalom, Yahweh Jireh, Yahweh Sebaot, Yahweh Tsidkenu, Yahweh Yara, Yahweh M'Kadesh. Gen moun ki rele w tou Yahvé, Letènèl, L'éternel des armées, grand maître, grand architecte de l'univers, Dieu créateur, Dieu le Père, Père éternel, Père céleste, Adonai, Jéhovah, Papa Bondye, Senyè a, Kyrios, Allah. Tout se non yo ba ou pou esprime kalite w ak valè w. Mwen rele w Adonaï, ki vle di Senyè mwen. Adonaï, par ton omniscience, ton omniprésence, ton omnipotence, par le don d'ubiquité ke w genyen, ki fè w ka tout kote alafwa. Ou menm mwen rele Adonaï, ki vle di Senyè mwen, e mwen rele w Pater, ki vle di Pè, Papa. Ou se Senyè mwen, ou se Papa mwen. M ap pale avèk ou nan non Pitit ou, Yahshua. Gen moun ki di Yeshua, gen lòt ki di Yehoshua. Nou tout ap pale de Pitit ou a, de Christos, moun ou beni an, Christon estaromenon, le Christ crucifié, ki te vèse pwòp san l sou bwa Kalvè a pou lave peche nou yo, rekonsilye n avèk ou. Li se gran sakrifikatè dans l'ordre Melchisédek. Li se sakrifikatè a pèpetwite. Se li menm yo rele Yesus nan lang grèk la, Immanuel an ebre, Jesus Christ an angle, Jésus-Christ nan lang pa nou. Se nan non Yahshua, Pitit ou a, nou bay tout non sa yo, m ap pale avèk ou. M ap mande w padon pou tout peche nou fè nan vi pase nou yo. Padon pou tout peche nou fè nan vi kounye a. Padone nou pou peche nou fè pa panse, pa pawòl, pa aksyon, pa emosyon, pa omisyon, pa amour, pa anvi, pa dezi, pa fantasm, pa mank de konesans, pa volonte ou pa erè. Padone nou pou tout kote n ale, pou tout sa nou manje, pou tout sa nou bwè, pou tout sa nou di, pou tout sa nou fè, pou tout sa nou kwè, pou tout sa nou panse, pou tout sa nou kreye, pou tout kilti, tout ar, pou tout mès, tout koutim, tout mès, tout koutim, tout defo, tout tradisyon, ke nou, tout tradisyon ki kontrè a ansèyman e a doktrin Yahshua t ap preche yo, ki kontrè a volonte Sentespri w la nan lavi nou. Padone nou pou tout sa ki mal nou fè pwochen nou. Padone nou pou tout sa ki byen nou te dwe fè pou yon moun. Nou te kapab fè l pou li, nou pa fè l. Padone nou pou tout moun, tout fo dye, tout move zanj, tout move zespri, tout demon, tout danti, tout baka, tout gad, tout lwa, tout espri malen, tout byen, tout richès, tout syans, tout ar ke nou ta deyifye, divinize, ba yo glwa, onè, louwanj, respè, remèsiman ke ou menm sèlman ta dwe merite. Padone nou, padone nou, padone nou, padone nou, padone nou, padone nou, padone nou menm jan nou padone tout moun ki fè nou sa ki mal. Efase pou nou tout malediksyon, tout pèn, tout pinisyon, tout madichon, tout kondanasyon ke nou ta merite akoz de peche nou yo epi peche paran nou yo. Mete pawòl ou nan panse nou pou nou kapab mache selon prensip ou yo pou nou pa peche kont ou. Pa kite tantasyon pran tèt nou, ni move lide, ni vye pasyon, ni santiman egoyis, jalouzi, ak lahèn. Se pou nou renmen w, Adonaï, ak tout nanm nou, ak tout kè nou, ak tout fòs nou, ak tout panse nou, ak tout lespri nou, ak tout lide nou, ak tout prestij nou. Se pou nou renmen sè ak frè parèy nou yo, menm jan nou renmen pwòp tèt nou. Men se pou delivre n anba fòs mal la. Se pou delivre n anba fòs negatif yo. Delivre nou anba pouvwa, anba otorite tout sikib, tout enkib, tout reptilyen, tout Illuminati, tout entraterès, tout ekstraterès, tout prенsipote, tout dominasyon, tout otorite, tout prens dè tenèb ki vle fè nou mal. Delivre nou anba pouvwa, anba otorite tout egregò et génie du mal, du monde de l'extra, du monde inférieur, du monde invisible, du séjour des morts et de l'enfer, de toutes les religions sataniques, diaboliques, démoniaques. Delivre nou anba pouvwa yo, anba pouvwa tout gang, tout sosyete sekrèt k ap kraze peyi a, k ap fè mal nan peyi a. Delivre nou anba pouvwa yo, delivre nou anba otorite yo. Adonaï, se pou nou rekonèt ke non w s on non k sen. Ou menm ki Wa dè wa, Dye dè dye, Adonaï dè Adonaï, se pou vin gouvène nou. Se sa w vle k fèt ki dwe fèt sou tè a, kouwè jan sa ye nan wayòm ou an. Mèsi dèske ou ba nou chak jou nouriti ke nou bezwen pou nanm nou, pou kò nou ak lespri nou. Kouwè jan salmis la te di w, Ta'am va'adat lam Dei, ta'am va'adat lam Dei, ta'am va'adat lam Dei. Se konsa tou Adonaï m ap mande w pou ba nou entèlijans, konesans, syans, sajès, enspirasyon, konpreyansyon, vizyon, revelasyon, espri denvansyon, epi tout sa k nesesè ke nou bezwen pou nou mennen yon vi agreyab sou tè a e pou nou gen lavi etènèl. Kouwè Kyrios la te di mafetès li yo nan Matye 28, vèsè 18, Toute autorité m'a été donnée dans le ciel et sur la terre. Toute autorité m'a été donnée dans le ciel et sur la terre. Toute autorité m'a été donnée dans le ciel et sur la terre. Se konsa tou Adonaï depi twòn ou an tan reyèl, m ap mande w pou transmèt ba nou otorite, fòs, limyè, pouvwa, pwisans, enèji ke w gen lakay ou nan dimansyon ke nou ka sipòte, w a transfòme nou, pirifye nou, fè nou vin nan gou w, w a prepare nou pou retou Yahshua, w a prepare nou pou wayòm ou an k ap vin tabli sou tè a. Se Yahshua ki dwe sèl patwon nou ak pèp la. Nou pa dwe gen lòt patwon ni patwòn. Se li k pou pot limyè w Adonaï devan nou ak pèp la, pou klere nou jou e nwi, pou n kab pa janm nan fè nwa. Se konsa peyi a va pran non Kiskeya, pèp la va rele Kiskeyen, Pòtoprens va pran non Port du Christ. Tout gang ak tout sosyete sekrèt k ap fè mal yo va disparèt ladan l. W a sese konba a, w a sese konba a, w a sese konba a, nan non Yahshua pitit ou. Adonaï, ou se Bondye m ak tout moun nou yo, nou p ap janm manke anyen. Adonaï, ou se Bondye m ak tout moun mwen yo, nou p ap janm manke anyen. Adonaï, ou se Bondye m ak tout entènòt yo, nou p ap janm manke anyen. Tout glwa, tout onè, tout lwanj, tout adorasyon nou yo, tout kil nou yo, tout respè nou, tout remèsiman nou, se pou ou, paske pouvwa, otorite, tout pwisans, lomnisyans, lomniprezans, lomnipotans, le don d'ubiquité ki fè w ka tout kote alafwa, ki fè w ka tout kote alafwa, au milieu des milliards et des milliards de soleils, de toutes sortes de galaxies, toutes sortes d'étoiles, toutes sortes de astres, de planètes, de comètes, d'astéroïdes, de météorites, de ondes cosmiques, de rayons cosmiques, de lunes, d'anneaux, d'atmosphères, de nuages, de tempêtes, d'orages, de vent, de poussière, de gaz, de pluie, de neige, de grêle, de tonnerre, toutes sortes de galaxies, de toutes sortes de mondes visibles et invisibles, physiques et spirituels, toutes sortes de galaxies, de trous noirs, de matière noire, d'énergie noire, d'énergie sombre, de supernova, de naines blanches, de géantes rouges, de quasars, de pulsars, tout distans ki separe syèl yo ak syèl yo, mond yo ak mond yo, kòsmòs yo ak kòsmòs yo, ou menm Adonaï, ou menm Pater, ki omnisyan, omniprezan, omnipotan, ki gen don dibikite, m ap mande w, a lè sa a, a lè sa a, a lè sa a, m ap mande w, m ap mande w, m ap mande w pou ba nou ekilib, pou ba nou ekilib, pou kreye pou nou ekilib, pou kreye pou nou ekilib ant les forces du bien et les forces du mal. Et les forces du mal qui dirigent le cosmos, qui dirigent la nature universelle et qui dirigent l'infini. Ou se enfini. Pa kite les mauvais anges et les mauvais esprits du matin, ceux du midi, ceux de l'après-midi, ceux du soir et ceux de minuit. Pa kite yo gen pouvwa ni otorite pou fè nou mal. Se pou yo pase lwen nou, pou yo pa gen okenn kontak dirèk e endirèk pou fè nou mal. Se pou mete les bons anges et les bons esprits du matin, les bons anges et les bons esprits du midi, ceux de l'après-midi, ceux du soir et ceux de minuit. Ou va mete yo o sèvis nou nan tout sitiyasyon nou twouve nou. Ou va mete yo o chevè nou lè nou malad, paske ou se Bondye nou, ou gen pouvwa pou fè tout sa pou nou. Par ton pouvoir, w a beni peyi a, w a sese konba a, w a retire nou anba pouvwa mechan yo, e w a tabli pouvwa w sou peyi a. Se pou rèy ou vini sou peyi a, se pou peyi a delivre. Delivrans mwen mande w pou chak fanmi k ap priye avèk mwen la a. Delivrans mwen mande w pou chak moun k ap priye avèk mwen la a. Delivrans mwen mande w, Adonaï Eloha des Elohim, et suprême Dieu des dieux, Adonai des Adonai, nan non Yahshua, nan non Yeshua, nan non Yehoshua, Pitit ou a, Christos, moun ou beni an, nou deklare que tout est accompli en nous, que tout soit exaucé dans la prière. Amen, amen, amen. Amen.